twa blòdè, ou pa ka pa jwenn lekòl. A gen la dirèk la. Oh, elèv, a kilè w ap vin lekòl la? Yo dirèk la, sorry frè. E mòde a, e menn ki te mande pou m pull up avè l nan lopital jeneral la, ou konnen l malad menn, ou konprann? E sa fè m rive an reta. Ebyen antre non, antre, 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 antre. Ye pa cho, pa cho. A gen la mèt la. Bon, a kilè lekòl sa antre menm? Yo mèt la, bay machin an swit la menm non frè. Api m oblije ba tout lak frè m rive a lè sa, paske se machin m t ap tann la, m te ka debake la. Nenpòt 11 è prèske midi wi, ou konprann sa m di w? Pase non. Chemiz la, mete l anndan mwen tou. Ah ok ok. Yo, mèt la la. M ba ou non gen bote nan vizaj ou. E vre? Ebyen mèsi. Tande non, nan ki klas ou ye la? E m ap fè segond. Ou gen ti sanble son ti kouzen m. E vre? Wi. Lè bagay gason m ka pull up sou ou. E pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. E pa gen cho non. Dakò. Kòman w rele ankò, kòman w rele ankò? E Alexandra, men si w vle tou ka rele m Sandra. Ok. E ben anchante. Dakò, anchante. Yeah. Ay gen menm bèl timoun. M anfòm wi. Yo, ou konn bote nan vizaj ou anpeche m konpoze. Kòman sa? Ay di men bote nan vizaj ou tèlman liminez, li anpeche m konsantre sou fèy la. Ou konprann sa m di w? Mèsi. Ay gen, ban m nimewo telefòn ou non. Elèv, e pa konpoze w ap konpoze? Sa w ap gade nan fèy elèv la konsa la? Mèt la pa nan fèy li m ap gade non. O, bon m wè je w nan fèy elèv la kounye a w di e pa nan fèy la w ap gade. E nimewo telefòn li m ap mande mèt la, pa nan fèy li m ap gade non. W ap mande nimewo telefòn. An, ay di w vin konpoze la, e sou koze w kanpe la. Anpeche elèv la konpoze. Deplase la elèv, vin chita la, vin chita la. Yo, lè fini w ap ban m nimewo telefòn nan, ok. Elèv, vin chita la, m di w, o. Ah, ou sa moun moun menm. Kay nòt misye ape di. O, di misye pa m nan alavant wi, depi l vle m ap vann li wi. Ah, sa se tchwè. A manzè gen la? Tèt li ap fè l mal li di. Tèt li ap fè l mal. O, m gen paracetamol pou vann wi. Ah, li di e strès ki fè sa, li pap bwè konprime. Strès? O men se pou sa. M gen weed monchè, weed la bon pou strès anpil wi. Ah, li pa vle. Ah. Strès deja fin pete kann kès manzè mwen. Yo mafya, tenis chanpyon la mòde anpil wi frè. E vre ou renmen l? Oh, m pa rayi l non. Enben depi w renmen l li pou ou wi. Kòman sa? M ap vann ou l monchè. Enben lè w fin vann mwen a kisa w pa rantre nan klas la?